Area News, tout nouvèl, aktyalite, editoryal, nasyonal e entènasyonal sont là. Area News. Medam, mesye, bonjou, byenveni nan nouvèl aktyalite a sou Area News. Kèk sitwayen nan kominote Kap Ayisyen an te manifeste mekontantman yo konsènan gouvèneman de sa ke yo te sibi, e yo te tou pwofite tan sa pou yo te bay yon dènye omaj nan non tout viktim 12 janvye 2010 yo. Ann tande yo ansanm. Mesye, medam, reprezantan près pale, ekri, televize e an liy, jodi 12 janvye 2021, nou reyini pou nou bay konferans sa a nan sousi pou nou voye yon siyal klè bay tout moun pou nou di yo, nou menm nan Nò, nou p ap divize, nou chwazi mete tèt nou ansanm pou dènye wonn batay la. Men li t ap ensanse nan gwo dat sa a si nou pa ta gen e pataje yon panse espesyal ak tout moun sa yo ki te viktim 12 janvye 2010. Tranblemandetè sa a, yon katastwòf nou p ap janm bliye. Men tou, anplis de katastwòf natirèl sa a, nou viktim de anpil katastwòf fabrike ki toujou rann lavi nou difisil e mete lapenn nan kè nou si nou pa pran egzanp. Vòl lajan rekonstriksyon CIRH la, vòl lajan Petwokaribe a, rive Jovenel nan tèt peyi a, vòl lajan kowona a. Jodi a, li enpòtan pou nou chita ansanm e montre tou ke nou konsyan de sitiyasyon peyi a. E ansanm nou oblije fè yon depasman pou nou rive dote tèt nou de yon zouti. Zouti sa a k ap pèmèt ke ansanm nou fè echèk a Jovenel ki tout rèv li se enstore yon diktati anndan peyi a. Pou tout rezon sa yo, Fon Fòs Opozisyon Nò deside pran batay la an men pou ke ansanm nou fè dènye aso a. Aso sa k ap mennen nou nan yon tranzisyon e k ap pèmèt nou chita pou fè dyalòg nasyonal e redefini modèl Leta nou tout vle a. Fon pa zafè yon patikilye, men se rezilta travay yon ansanm òganizasyon politik ki kontinye kwè nan peyi e malgre divèjans politik, yo di Ayiti se pwen komen nou tout, nou dwe mete tèt ansanm pou sove l. Aprè tout diskisyon, nou dakò pou ke ansanm nou rive vole osekou peyi a nan espas li twouve l la. Fon regwoupe plizyè pati politik ak òganizasyon ke nou pral gen plezi pataje lis la avèk nou. Pou rete gran ouvè a tout moun ki kwè fòk mizè kaba, fòk gen sekirite pou tout moun, fòk lajan leta sispann gaspiye, fòk rèv phtk pran fen. Pou fini, Fon ap tou pwofite rann piblik kalandriye mobilizasyon nan depatman Nò a, pandan l ap kontinye mande tout fòs viv nan sosyete sivil la ki konsyan menm jan avèk li pou vin kolabore ak li. Pou òganizasyon ki met tèt ansanm yo, se Nou Vle Viv ki reprezante pa André Pierre, Nou Angaje ki reprezante pa Richemond Kempès, Sektè Demokratik ki reprezante pa Fatal Mackenson, Ayiti an Aksyon ki reprezante pa Hilaire Ismenor, Baz Popilè Nò, BPN, ki reprezante pa Ulysse Damas, Inisyativ Patriyòt Maryen ki reprezante pa Denis Jean Garry, Ayiti Demen ki reprezante pa Edouard Paul-Orge. Pati politik Louvri Baryè ki reprezante pa Lindor Jean Denis P. An Fòs pou Ayiti ki reprezante pa Devalcin Renord. Fòs Revolisyonè Nò ki reprezante pa votre serviteur Raphaël Mésidor. Baz Pochat e Union des Citoyens pour le Progrès du Nord ki reprezante pa Davilma Moncius. Mouvement Populaire du Nord, MPN, ki reprezante pa Michel-Ange Joseph. Sitwayen Responsab Nò, SIREN, ki reprezante pa Hervé Chéry. Centrale Autonome des Travailleurs Haïtiens, ki reprezante pa Ulysse Dunel. Pou kontinye e konferans sa, n ap pase mikwo a a Jacob Dol ki pral prezante a popilasyon an kalandriye manifestasyon an. Jan kanmarad Raphaël sot di l talè a, Fon chwazi pran responsablite l nan dènye wonn nan. Se pou sa, yon ansanm de òganizasyon avèk pati politik dakò pou nou fè dènye aso a. E nou deja lanse kalandriye n. 13 janvye, n ap fè konsiltasyon popilè kote n ap rankontre baz yo. 14, n ap kontinye chita ansanm avèk militan yo. 15, se mobilizasyon nasyonal n ap sou beton an pou gwo kokennchenn manifestasyon ki anonse a. E nou gen manifestasyon 20 janvye, manifestasyon 27 janvye. Apati de 15 janvye, tout jou ka gen manifestasyon. Men, nou rete fokis sou 3 dat sa yo, se paske chak dat ap amne yon lòt reyalite. Selon jan 15 fini, nou ka tou rete nan lari a nèt. E si genyen nou santi ke Jovenel kòmanse pran konsyans ke li p ap regle anyen nan tèt peyi a e vle fè yon lòt bagay, n ap ale selon rit kalandriye a. Men apati de 15 janvye, chan deja ouvri, n ap nan lari a chak jou pou nou mande Jovenel respekte konstitisyon an. Aba vòlè! Aba vòlè!